Claudy Prod 509 présent. Jan m te wè bagay ansanm nan, jan n ap ye la. Kote m ap jwenn moun ki te renmn m, ki pa t ni anba, moun ki te gen lanmou. Pa t janm konnen si m te konn sa, pa t janm akseptab. Tande ase. Kote m ap jwenn konsa si te renmn m, si m pa fè mizè. Kounya, kote m ap jwenn, m ap jwenn konsa, m ba l yon kout djanm. Nan kout a ki te m. Kyèt! Ooh! Ya malè menm. Malè. Adan atè. Yo di m, makouvou di pete men. Kyèt! Ou poko di anyen la non menn. Sa menn pase menm. Ou kwè avan yè menn, yo ban m yon kòb pou m achte yon dou gaz. Kounya, yo fin ban m kòb la menn, yo ban m kòb pa m pou m ka manje, yo ban m kòb pou m peye machin. Sa w konnen m fè baz? M al pase baz. M achte yon ti baz se le kleren baz. Lè m fini baz, m pase m plen doum nan gaz la. M bay kòb la, apre sa m pote l sou tèt mwen, m tounen avè l wi baz. Kyèt! Ooh! Avan la menn, se pa kouran k pa genyen non menn. TVH pa janm bay kouran. M gen tele lakay la m pa gen kouran menn. Ah, m rive pi ba nan barbershop la menm pou m al gade tele, pou yo ban m kat match la, yo pa vle ban m kat match la, poutèt 5 dola m pa genyen. Ah, m di, ah, mesye, nou mèt fè kri la, m pa di misye kri. M rive lakay mwen menm, m sove yon gwo papye dife, m fè yon dife wouj, m pran fèy tòl baz. Pou m mete menn, pou m fè pano, kounya menn m mare yon fil nan tòl la baz, epi m mete sou dife a, de bon fil. M gen kò 24 sou 24 lakay. Woy! Woy! Oh, men a malè.